ap ba w. Oditè, oditris, fanmi, zanmi entènèt, bonjou, bonswa. Maten an se yon jou espesyal e jis pou n eseye prezante nou. Non sèlman prezante nou, e pou n fè nou konnen ke a chak kote ke nou rive, gen de bagay ki domine espri nou, paske nou soti nan yon peyi ki esansyèlman agrikòl. Mentnan, nou pral prezante nou kèlke pwodui, kèlke fwi ke nou te achte nan Mercado yè nou te fè, nou te di kon sa ke li enpòtan paske gen yon bagay ki atire atansyon nou ladan l. Gen de bagay ki atire atansyon nou ladan l, sa ke yon sitwayen ki sòti nan yon peyi ki esansyèlman agrikòl, nou te tyeke pa rapò a jan ke sa ki atire atansyon nou an fè enpak sou nou, di kon sa ke fòk nou te arive non sèlman de prezante w li e pale de li. Premyèman, nou genyen zaboka! Wè, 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 nou gen zaboka. Sa, kòm dabitid, kòm se de bagay ke nou toujou abitye fè. Nou toujou, lè nou, ke nou ale nan Mercado isi a, nou toujou tyeke pou nou jwenn ti bagay sa yo ki se zaboka. Zaboka, nou konnen ke se yon bagay ki enpòtan li ye, ki pa mwen toujou, ki toujou atire m, sitou lè mwen al fè makèt, answit ankò nou ta rive avè papay. Papay sa, li pa twò gwo non, men manman koze a dèyè, ou pral wè manman koze a toutalè konsa la. Donk sa se papay ki se manman w an pòtigè isi a la. Apre sa ankò gen yon bagay ki enpòtan pou nèg yo, nèg k ap fè bèk atè yo ki se grenadia! Men bon bagay la. Wè, sa se grenadia, sa ki bay bon bann, e ki fè ke medam yo, ki pou fè medam yo satisfè, ki pou fè medam yo eseye ozany, yes, nou pa, n ap fè rapid, nou pa p ret anpil non, aprè sa gen lòt ti bagay ankò wi, men mwen renmen bagay li dèyè nèt ki atire atansyon nou, men lesansyèl, nou vle pale de gwòs bòt, an Ayiti nou rele sa bannann gwòs bòt. Nou rele li bannann gwòs bòt, men isi an, li gen yon lòt non wi, men ou konnen ke an tèm de kalite, etanke yon sitwayen ki soti nan yon peyi ki esansyèlman agrikòl, nou konnen ke kisa bannann gwòs bòt reprezante. Ou wè bannann gwòs bòt tou, li bon tou pou nèg k ap fè bèk atè tou. Sa vle di ke tout de bagay sa yo se te pwodui natirèl k ap jere w tonton. E answit ankò, gen yon lòt bagay ankò, bon, ok, sa menm nan sa, sa se li menm ki pi pa chè isi a. Sa e fig bannann. Sa li pa chè, nenpòt ki monnen ou jwenn li. Men, lòt bagay sa yo, zaboka, bannann gwòs bòt. Men, kòman nou rele sa ankò, oditè, oditris? M pa raple m non kòman ke nou rele sa. Nou rele sa fig rak. Nou rele sa bannann rak oubyen fig rak, kèlkeswa jan ke nou ta deside rele l la. Ou wè sa, se li menm ki pi chè. Nenpòt ti bagay konsa la, ou konn tande yo di konsa ke an ameriken, 3 dola ameriken, 4 dola ameriken. Sa a, li koute anviwon de 15 riyals. M raple m. Sa rele bannann rak, oubyen fig rak nan lang pa nou. E, an gwo, se konsa, nou gen zaboka, nou gen grenadia, papa papay ki se manman w, bannann fig, e answit ankò nou genyen bannann gwòs bòt. Bon, men manman penba. Manman penba, se yon bagay nou rele, se pa pat, sa li, se pa patat, se pa, nou kite sa an sipriz pou nou ba li. Nou rele sa yanm. Yanmi! Se sa ki te plis atire atansyon mwen lè mwen rive nan Mercado a, nan makèt la, mwen di, waw! Gade yon bagay! Mwen di, yanm sa, fò m manje l kanmenm. Bon, li chè, li pa chè, sa va depann de kote ke w ap, ou ye a, estado a, oubyen state la, oubyen depatman an. E non, sa koute ozanviwon de 42 riyaz, kèlke santamos, ki egal a yon 7 a 8 dola ameriken. E nou konnen ke nou pwodui sa anpil lakay nou, ki se yanm, sitou nèg andeyò yo, nan vil pwovens yo. Nou konnen se yon bagay ki gou anpil avè vyann kochon oubyen avè kèlkonwa avèk sa ke ou renmen nan, vyann kabrit, vyann kochon, vyann bèf oubyen vyann poul. Mwen menm souvan, mwen menm isi a, mwen menm se avèk vyann poul m manje yo. Mwen plis renmen vyann poul la. E se imedyatman mwen rive nan makèt lan, mwen jwenn yanm sa. li atire atansyon. Li atire atansyon mwen. Wi, li atire atansyon mwen, mwen te tyenke pou mwen achte l. Mwen te tyenke pou mwen achte l. Mwen achte l, mwen di fòk mwen manje l, men avan ke mwen manje l, fòk mwen pataje l ansanm avèk. Sa di ke se yon bagay, se yon yanm, li trè peze, li trè gwo, li trè bon tou. Ou konprann? Se ansanm de pwodui sa yo ke mwen gen la, m te di kon sa ke mwen tyenke pou mwen montre nou ki se tou, ki se de pwodui ki parèt trè, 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 trè delika sou mache a, e genyen ki trè chè. Mwen m di w, sèl sof sa ki pa twò chè la, se sèl fig bannann. Fig bannann nan li menm li pa twò chè. Men fig rak la, sa nou rele fig rak la lakay nou, sa chè anpil isi a. Li chè anpil! E gòzbòt la tou chè tou. Gòzbòt la chè tou. Paske sa, se de bagay ki bon pou kò a, se de bagay natirèl li ye. E yanm nan chè anpil tou. Yanm nan chè anpil. E papay la tou, manman an, papay la chè anpil tou, zaboka a chè anpil tou. Zaboka a chè anpil tou, men fò m di w tou, zaboka isi a souvan, souvan ke lè yo donnen, bon, se, nou pa prèske ka achte yo. Men se konsa tou, lè w wè ke li pa ra, lè w wè ke se pa dat li tou, lè w al nan makèt la, ou peye l trè chè. Pou de sa la, ou ka peye l nenpòt 15 a 16 riyal, ki se anviwon 2, 3 dola ameriken. Ou pa konprann? Se konsa an gwo. Se konsa an gwo, chè oditè, oditris, mwen te vle pataje fwi sa yo ansanm avèk nou ke mwen te achte a, ki te trè, e souvan mwen swete sitou nèg k ap mache nan laj yo, nan laj yo ki kòmanse gen 40, 45 an, e ti bagay sa yo k ap bon pou nou, ti bannann gòsbòt, ti fig rak, menm si yo chè, men menm si nou pa ka achte yo an kantite, men pran yon ti bagay ladan yo, pran yon ti bannann gòsbòt, ti bannann mi gòsbòt, ti bannann mi fig rak, ou konprann, fig bannann mi an tou, li bon anpil tou, sitou lè w ap fè ji. E zaboka a menm li bon anpil tou, zaboka a menm se yon bagay orijinal nèt li ye, ou konprann, se yon bagay orijinal. E answit ankò nou gen papay la. Bon, papay la menm nan, li pa twò bon non pou nou menm mesye yo, l ap fè nou frèt, men se de bagay natirèl li ye, se pou fè ji natirèl. M panse ke depi ke se pa yon bagay ou bwè chak jou, ou konprann, semèn sa ou gen dwa fè yon frape ladan l ou bwè, men se pa yon bagay pou w ap plede bwè chak jou. Aprè sa, grenadya, grenadya mesye nou konnen ke sa se afè pa nou menm li ye. Sa se afè pa nou menm li ye pou nou pa fè medam yo soufri, soufri, pou nou pa fè medam yo plenyen. Se konsa an gwo, se konsa an gwo mwen te vle prezante nou fwi sa yo. E mwen di nou ankò tou sa, sa ki te plis atire atansyon mwen ladan l, se te yanm nan. Se yanm nan ki te plis atire atansyon mwen. Yanm nan te plis atire atansyon mwen. Bon, ki trè, se yon bagay mwen trè renmen tou. Se te donk Awo TV isi. Mèsi. Mèsi chè oditè, oditris. À la prochaine!